What's up you guys? Welcome back to Beauty Talk with Yol. Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo pou mwen kapab di nou kijan nou kapab fè original dreadlocks san ke nou pa oblije lock cheve nou. Sa n ap bezwen se 6 pake Cuban twist braid, Gems Shine, Eco Style Gel, Olive Oil Foam Wrap, Loda Body Leave-In Protective Style Oil, Got2b Glue Gel, Hair Accessories, and ou pa oblije gen yon electric water heater, men ou bezwen yon bagay pou kapab itilize pou chofe dlo, pou kapab pou pwent cheve yo. Premye sa mwen fè, lè m ap fè dreadlock la, mwen trese cheve a dabò, san elastik, san ekstra alonj, epi mwen pran Cuban twist braid lan, mwen pral kwoche li andedan cheve a. Sa mwen fè, mwen fouye egwi mwen andedan cheve a, mwen mete Cuban twist la andedan egwi kwoche a, mwen fèmen l, epi mwen rale l monte. Epi mwen fè longè ke m ap bezwen pou mwen kapab fè dreadlock lan. Si w ap gade la, mwen fin monte li, mwen mezire l, epi mwen kòmanse vlope cheve a jiskaske mwen fini avèk stil dreadlock lan. W ap wè cheve a byen trase, se paske mwen itilize Gem Shine lan ki vrèman, vrèman bon, ki fè cheve a parèt byen pwòp, byen clean, epi pa gen okenn zigzag nan cheve a. Sèl sa w ap wè, w ap wè po tèt lan ki byen trase avèk Gem Shine lan. Sa mwen pa konseye se ke ou mete elastik oubyen ekstra alonj nan tèt kliyan oubyen kenenpòt moun ke w ap fè cheve yo an, paske sa non sèlman li koupe nan tan, epi li pa bay kliyan okenn pwoblèm nan cheve l. Pandan n ap gade, n ap kontinye gade sa k ap fèt lan, sonje al abòne avèk chanèl lan, dekwa pou nou kapab jwenn ti videyo sa yo chak semèn, pou nou kapab nou menm, ti videyo sa yo ap sèvi nou pou nou menm, pou kliyan nou, pou fanmi nou, pou moun lakay nou, moun ke nou vle itilize li pou nou. Donk, m ap kontinye rape cheve an la, epi pou mwen kapab fini look la. Donk, si nou bezwen mwen fè yon lòt videyo ankò, guys, pa bliye abòne avèk chanèl lan, ban nou yon ti like, kite kòmantè ou, kite sijesyon ou, epi chak semèn m ap vini avèk yon ti videyo konsa pou nou. Paske nou konnen mwen renmen nou anpil e ke mwen ta vle tout moun pou nou ta rete successful, ok? Bon, konsa ke nou fè la, mwen gentan fini dèyè cheve an, m ap kontinye avèk kliyan. Sonje tou, look sa, li ka dire nou jiska 3 mwa. Sa pral depann de kijan ou jere cheve w e de kijan ou lave cheve w. E si ou bezwen videyo sou sa, w a fè mwen konnen e ke mwen m a pote yon ti videyo sou li pou nou. Donk, kontinye gade. Donk, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi an. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, klike sou ti bouton subscribe lan, silvouplè, epi ban nou yon ti like si ou te renmen videyo sa. Ou ka toujou kite kòmantè, ou ka toujou kite sijesyon. Nou toujou la, n ap tann ke ou mande nou videyo ke w ap bezwen, ki ka sèvi ou de byen pou ou menm, avèk pou fanmi ou, pou zanmi ou, pou biznis ou, e ke Yol la pou pote tout sa ke nou bezwen e ke mwen menm mwen ka pote pou nou. Wouch, gade kijan dèyè cheve a byen sòti. Li te bezwen pou mwen te mete highlight nan cheve li e ke mwen te itilize yon pake gold nimewo 27 nan Cuban twist lan, dekwa pou mwen ka fè l. Gade kijan ke mwen ap lock cheve an la. Mwen ba li 3 ti ne, epi mwen pral woule cheve a dekwa pou l kapab lock. M pa oblije, mwen pa itilize dife pou mwen lock anba cheve a, mwen jis itilize metòd ne an, mwen pase ne an, epi mwen kontinye woule cheve a, mwen woule l avèk. Donk, lè m fin fè cheve kliyan an, mwen pran electric water heater mwen, mwen depoze l pou l chofe. W ap gade, li pral bouyi nan kèlke enstan. Li pa pran anpil tan ditou pou l bouyi. Epi mwen itilize towel mwen, mwen bouyi pwent cheve an, epi me foto yo ki se fen videyo an, gade kijan bagay lan byen soti, byen nice. Si ke nou swiv chanèl lan byen, nou swiv enstriksyon yo e ke nou ka fè menm bagay la. Merci, à la prochaine. See you guys next week, kote mwen kapab pote yon lòt ti konsèy pou nou. Bye!